fè m may li la pou m ba l yon zen, li poko janm ka vini. Al wè kèk kote l pase frite wi. Tifi sa tèlman renmen mache kay moun. Mezanmi oh, gad kijan m kanpe la m pap fè anyen mezanmi. Bon m rive kot Djouna mesye pou m al ba l pawòl m gen pou li. Pou dat m ap tann Mayli la, li poko janm ka vin kote m. Kèk kote tifi a pase? Mezanmi Djouna pitit kijan w ye? M anfòm Mayli e ou cheri? Oh m trè byen pitit. Kèk, depi talè a m chita anba la pitit, m pa gen anyen m ap fè, m di w sa fò m vin kote w la pitit paske gen kèk pawòl pou n pale. Oh pitit men mwen m gen zen pou ou sè m pitit. Sa w di m la a? Pitit m jwenn a yon nèg, yon bèbè l ye pitit. Sa w di m la a? Mwen menm tou m jwenn avèk youn tou s on bèbè wi. Hee, kounye a de zanmi nou te avèk yon bèbè sè m. W ap konnen. Nèg sa m tèlman renmen l, m tèlman ap fou pou li pitit. Sa w di m la a? M ap dòmi se bèbè a m wè. M ap manje se bèbè a m wè. Bon pitit, m pa, franchman. Mwen menm bèbè pa m nan pitit nan lari Senpima m ap plede kwaze avèk bèbè a. Ou pa konn lakay li? Non. Ah pitit pa m nan m konn lakay li cheri. Menm si tèlman renmen bèbè sa pitit s on bagay grav. M konn kay pa m nan anlè a l al rete pitit. Ah la pitit m konn lè m ap fou pou li. Hey pitit oh. Si tèt mwen pa t dwat, genlè menm lekòl la lè m ap konpoze non li t ap make sou. Hey! Sa w di m la a? Pitit m damou, m damou sè m. M damou bèbè wi, pitit. E men, e tan damou l mwen pa gen tan la paske nan lari m toujou kwaze avè l. M panse ke m ap jwenn avèk li kanmenm paske m santi prezans li. Li t ap byen prezante. Bon pitit, si m wè nèg mwen m ap montre l pitit. Ok pitit. Ap fè bon. Ay menm sè m. Oh cheri. Cheri wi. E pa w kenbe m la bezwen kenbe m poukisa? Sa w genyen cheri? Antouka cheri vini prezante w zanmi m, Mayli. Mayli, se mennaj mwen ki ba m nèg bèbè a. Se mennaj mwen tou. Kòman mennaj ou an? Talè Mayli, sa vle di ou konsa avè m kon zanmi m epi tou e matlòt mwen te ye cheri. Wap konnen cheri la, nèg la e pou mwen. Men kaka, kòm e konsa ou konn gen matlòt m pa ka di matlòt non rival mwen ye. Tande cheri a, nèg la. Talè bon m pale avè w cheri. Sa vle di ke ou a Mayli ou avè m, poukisa ou ta Mayli la? Paske Mayli gen gwo bouda, paske mwen menm bouda m plat non? Ou oblije twonpe m? Ou pa avè l? Ou pa avè m? Bèbè a, ou pa avè m? Ou pa, vire gade m, ou pa avè m? Ou pa avè m? Jodi a se separe pou m separe w pou m pran bout pa m nan, w ap konnen cheri. M pa nan okenn separe cheri, m pa nan nèg pou m pa kite l. Anben cheri, m p ap kite nèg la pou ou. Swa ke bèbè a, swa ke bèbè a tou kanpe relasyon l te gen avè w la depi kounya li l ap kanpe relasyon l gen avè w la depi Anben cheri se ou k renmen nèg mwen cheri nèg mwen pa t al konsa avè w cheri. M pa bezwen konnen cheri. Nèg la pa bezwen cheri. Bon swa nou jwenn swa nou chak la separe swa nou chak la fou. Anben cheri si w pa vle kite bèbè a vin jwenn mwen w ap degaje w. Bèbè a ap ret lakay mwen lè w anvi bèbè a w a vin mare l cheri. M ap pran pati pa m, m ap pran pati pa m. Vwala degaje w. Nou prale avè l.